Mezanmi abòne ak chanèl Diwez Promo a pou jwenn vibe la. Mezanmi mezanmi abòne ak chanèl Diwez Promo a. Mezanmi new video sa nap gade a se yon video ki te fèt deja Chichi ansanm avèk Wendy konprann yon bèl grenn mizik tou konprann sa son bèl grenn mizik. Jan nap gade a la Wendy li menm ki arive vin gen pwoblèm pal li pa fè mizik ankò li jis pa chante men jis li te gen yon beatmaker ki te rele Magic Touch ki te konn fè beat pou Wendy li vin pa fè beat pou Wendy ankò ta sanble ke misye vin gen pwoblèm ansanm ak Wendy paske li vin fè yon grenn mizik ki rele sa misye gen la ki se Magic Touch feat CJ Brown Jan nap gade a byen se kont yo genyen. Ann swiv pou wè yon gwo atis entènasyonal kap pale de Wendyy li menm. Fò nou moutre misye nou avèl toujou. Nou avèl. Ou konprann? Gen de fwa lè w pa bon, e lè sa moun, e lè sa moun kraze w, moun bliye w. Ou konprann? So men menm son Ayisyen. Ou konprann? M te pale a Blaze One de sa. Blaze One son moun, misye pa gen yon ti kal egri nan san l. Misye di sa t ap yon bèl bagay. Se yon moun li respekte anpil. Epi Wendy respekte Blaze One anpil. Yo pale avèk lòt. Ou konprann? Yo te sipoze fè yon mizik. Fè de twa mizik ansanm. Bon men menm, m vle yo fè yon albòm. Ou konprann? Si sa ka fèt. Si l pa ka fèt, lè misye prepare, di l konsa, m gen 100 000 dola pou Wendy. Ou konprann? E konsa m pral moutre moun. Pa gen bagay sa ankò nan lari a. Moun pa fè, menm nan ameriken moun pa fè bagay konsa. Lè yo siyen w, yo pa ba w yon dola, yo pa fè anyen pou ou. Ou konprann? Li ka pran menm 5 an pou w soti. Epi lè w soti, e dwe yo, ou dwe yo kòb. Ou pa fè ankenn kòb. Ou konprann? Aswè a m vin la pou m di nou. Ou konprann? Nou pa bliye w. Nou pa bliye w Wendy. Ou son, ou son, ou son. Ou konprann? Ou son king pa w nan bagay mizik sa. Ou konprann? So ou menm a Blaze One, nou ka fè yon bann gwo mizik ansanm. So lè w prepare, tout moun di misye, nou la. 100 000 dola prepare pou li. Mete l apa. Mete l apa pou li. Pa gen bagay, pa gen bagay jwèt, pa gen bagay dyòlè, pa gen bagay ranse, tout moun konnen. Depi m di yon bagay, m genyen l. So al tag misye, al di l sa. Ou konprann? Al di l sa, lè l prepare, nenpòt lè a n ap tann li. Paske se yon nèg ki konn fè mizik, ki gen yon bann talan, se ayisyen l ye. So, fò nou moutre misye nou apresye sa l te fè a, pou l retounen nan game nan, pou l ka lage bon mizik deyò. Sa sèlman m ap di. Ya fanatik mwen yo, m panse nou wè ki gwo mesaj, ki bon mesaj ki tonbe pou King nan mezanmi. Nèg sa ki ap pale a, misye rele Haitian Fresh, yon ayisyen k ap viv Ozetazini. So misye gen anpil mwayen nan men l epi li toujou ede atis ayisyen yo, e pa sèlman atis ayisyen yo, moun kòmsi ki pa kapab an Ayiti, misye toujou bay sipò l ansanm avèk moun sa yo. So misye rekonèt travay King nan t ap fè a se yon travay ki te vrèman bon, vrèman bon e li te jwenn plezi ladan l. Misye aktyèlman la li siyen Blaze One e m panse li siyen avèk Adidas epi li siyen Blaze One tou. So m panse nan 2 3 jou la Blaze One li menm tou li kapab siyen ansanm avèk Adidas. Misye rekonèt tout bon travay King nan te konn fè, so li santi rap kreyòl la manke King nan. Se pou sa misye mete 100 000 dola disponib si King nan ta vle vin fè reaparisyon l ankò nan game nan. Si King nan ta vle retounen ankò, li mete 100 000 dola disponib pou King nan. So mezanmi fanatik yo, pati sa se pou nou li ye. Kounya se nou menm ki pral pale, ki pral di kisa nou panse de òf sa Haitian Fresh an fè King nan, si li ta refè aparisyon l ankò nan Haitian Mic la. Bay videyo a yon like si w te renmen ide a, epi pa bliye pataje l, epi bay kòmantè w ki di kisa ou panse de sa Haitian Fresh di a. Fanatik mwen yo, rete branche pou yon lòt videyo.